figi moun, granmoun. Chè, granmoun, kèt, granmoun pa pale konsa, granmoun. Granmoun, ou pa wè se yon pakèt jèn ki la, granmoun? Sèl granmoun ki la? Wi, men. E misye? Ah, se pa ke konnen. Granmoun ou ye piti. Ah, granmoun. Genlè ou menm yo pale. Eh, bebe lapès, bebe lapès. Bebe lapès, wi. Yo, yo. Genlè misye ap pale an. Se mwen menm avè w, bon mwen, misye, mwen pa renmen misye menm non men. Non, mwen pa. Misye toujou gon seri de pil bonè, l ap fout sanble avè mafya men. Yo, mesye, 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 gon jan pou n ye, mesye. Enben mesye, lakay nou, oh. Ok, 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 mesye, ok. Gon jan pou n ye, mesye. Bay sa ka fè polis vin arete moun la. Yo, mesye. Granmoun te la. Enben granmoun, e ou k pran pwoblèm nan baz la, e ou k malfektè. Bay sa fè w sanble avèk Granmoun e ou k malfektè. Oh, gade yon tenten. Oh, yo, yo. Ou fè twòp bri. Ou fè twòp bri la, ou tande. Mesye. Bri a pa ban m pwoblèm. Bri a pa ban m pwoblèm mwen menm. Bri a pa ban m pwoblèm non. Sa l ye? Ou konn sa k ban m pwoblèm? Yo, granmoun, ou pale twòp men. Granmoun fout chita, granmoun. Kite m di yo, sa w gen? Pale non. Bebe lapès, m di w lage. Sa w gen menn? Mesye, nou konn sa k fè m mal la, mesye. Pale, Nou konn sa k fè m mal la. Sa k fè w mal la menm? Pale. Se pandan depi lè m fèk vin nan baz la la, nou tout, nou sou plen. Nou sou plen. Plen kisa? M rete la mwen menm sèlman, m pa janm di anyen, nou pa janm poze m kesyon kisa k ap travèse m. Enben pale non men sa w gen. Sa k ap travèse w, pwoblèm peyi a. Nou pa janm di m kisa ti fanm ki ret anba a menm. Yo, femèl la. Jodi a fè m 5 an depi m ap koze avè w, m pa janm di m janm. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anmwey. Sa l ye? Sa l ye, bebe lapès? 5 an, 5 an jodi a fè m. Kòman misye rele? Eh, bebe lapès. Bebe lapès. Bebe la, la, bebe, bebe lapès. Eh, granmoun, granmoun, bebe lapès, bebe lapès. Si w gen 5 an, w ap koze yon fanm, ou wè l pa reponn ou. Li pa renmen avè w ankò. Non, twalèt ou twalèt monchè. M te di l, li twalèt, wi, li twalèt, wi. Mezanmi, joyeux anniversaire. Kòman, joyeux anniversaire. E konsa w di bebe, bebe lèd. Men fanm nan ye, men fanm nan ye. Bebe lapès. Bebe lapès, w ap fè mayo, wi. W ap fè mayo. Jere konnen m la. Jodi a fè m 5 an depi m ap koze avè w, ou pa janm di m je wouj, ou pa janm di m je jòn, ou pa janm di m je vèt. Kisa pou m fè pou w aksepte m nan vi w, Fifi? Kisa pou m fè? M renmen w. Di m kisa pou m fè, cheri. M renmen w. Kisa pou m fè, cheri? Jodi a fè m 5 an. Ebyen bon, ok. Ou di m ou renmen m, pwouve m sa. Cheri, lanmou m gen nan kè m pou ou a, m retire l, m mete l nan yon kivèt pou ou. W ap fè yon ti fèmen je w, m pral dèyè l pou m pote l ba ou. Ebyen ok. Fè yon ti fèmen je w, cheri. Dakò. Fèmen je m. Ebyen ok, m ap fèmen je m. Mwen lè m te flannè, se sa m bliye m pa t fè wi. Kisa granmoun? Ki bon wi. Tande. Y ap granmoun. Oh, gade, gade, gade. Bon, cheri, gade. Granmoun, gade. Sipriz. Oh! Apa son kivèt fatra w pran pote ban mwen? Granmoun. Men cheri, pandan 5 an m fè m ap koze avè w, ou pa janm vle renmen avè m nan. Se yon gwo gwo bokit kivèt fatra m te gen nan kè m pou ou cheri, tout tan sa w te fè m ap pase mizè a la. Epi cheri, m fann kè m, m retire gwo gwo bokit fatra a nan kè m pou ou. Wi. Demwazèl, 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 sa son lanmou fatra.